Bonjou, bonswa tout moun. Mèsi anpil paske w avèk nou nan lè sa sou Televizyon Nasyonal Dayiti. Nou ansanm pou yon emisyon espesyal nan a kèk jou de dewoulman eleksyon prezidansyèl Ozetazini. Nou konnen 3 novanm k ap vini la, pral genyen eleksyon ofisyèlman Ozetazini Damerik di Nò. De prensipal kandida yo se aktyèl prezidan Donald Trump e ansyen vis prezidan Etazini Joe Biden. N ap presize a respektivman 77 e 74 an, Biden avèk Trump se de pli vye kandida demokrat e repibliken a la prezidans dan listwa amerikèn. Ann presize pou menm k ap swiv Televizyon Nasyonal Dayiti, kolistye Trump lan se Mike Pence, ki se dayè aktyèl vis prezidan Etazini, le vis prezidan sòtan n ta kapab di l, epi pou Joe Biden se Kamala Harris. Eleksyon an nou konnen se madi 3 novanm. Televizyon Nasyonal Dayiti nan kad pwogram sa pral ede nou konprann pwosesis elektoral ameriken an. Y ap pale de gran elektè, y ap pale de vòt popilè, y ap pale de vòt antisipe. Tou sa yo merite pou ou menm k ap swiv aktyalite, pou ou menm k ap swiv reyalite Etazini an, pou konprann yo, gade kijan sitiyasyon an prezante Ozetazini Damerik di Nò, gade tou kisa sa kapab genyen an tèm densidans sou rès mond lan, patikilyèman sou peyi nou Ayiti. E pou n fè sa, n ap pral genyen pou nou resevwa yon pèsonalite byen endike, jounalis de son eta, li avèk nou depi Etazini, Jean Pierre Leroy, ki sou liy nan, men ban m salye Ansy Mars, byen avan m al salye Jean Pierre Leroy. Ansy, kòman sa ye? Bonswa Serginio, bonswa tout zanmi telespektatè k ap gade emisyon espesyal sa jan w sot presize l la, nan okazyon eleksyon k ap fèt nan peyi Etazini, nou konnen k ap vini la madi 3 novanm sa a, ki se yon evènman ki kote anpil je nan lemond yo y ap gade kisa k ap deside, kòman sa pral fèt, e jan w sot presize l la, nou gon pèsòn byen avize pou ede nou konprann pi byen, fè pedagoji avèk telespektatè, telespektatris yo, pou yo konprann lè y ap pale de eleksyon nan peyi Etazini, kisa sa vle di, kisa sa charye dèyè l e kòman l òganize. Anben, Jean Pierre Leroy, mèsi anpil paske w mete w disponib pou TNH. Bonswa, bonjou, byenvini nan emisyon espesyal sa a. Mèsi Serginio, mèsi Ansy Mars pou opòtinite sa a ke w ban mwen pou m ka patisipe. E jan w wè li, se Global Media 28, Rockville, Maryland. Mwen se direktè yon platfòm miltimedya nan eta Maryland. Donk, n ap kolabore Ayiti nan kè nou. Ou konnen m se yon ansyen jounalis Lavwadlamerik, e yon ventèn dane de karyè, ansyen Signal FM pou travèse nan Vwadlamerik. Donk, jis m te vle jis bay oditè, telespektatè yon ide de Jean Pierre Leroy. Donk, nou an plen nan eleksyon Ozetazini, jan w sot di l talè a. E fò m di w, moun yo kòmanse vote nan sa yo rele early voting. Gen deja apeprè, Serginio e Ansy, 80 milyon ameriken ki deja vote nan sa yo rele vòt, sa yo rele vòt antisipe a, nou rele l early voting. Poukisa? Gen plizyè faktè ki eksplike. Jean Pierre, si w pèmèt mwen, avan nou rive la, piske pou n kapab ede moun yo konprann, 3 novanm nan se dat eleksyon yo, ann gade ansanm detap ki franchi pou rive a 3 novanm nan. Pwosesis elektoral ameriken an, li konsiste an kisa? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dabò, primè. Eleksyon primè, wi. Donk, chak eta òganize eleksyon primè pa li. Yo gen estrikti yo, donk yo òganize eleksyon primè. Donk yo gen machin elektoral pa yo nan eta yo pou yo fè chwa. Pou vin kandida, fò w resevwa yon sèten nonb de, m te ka di de vot deja. Fò gon yon sikilè pou siyen ki gon sèten nonb de moun ki dakò ke se ou menm ke yo chwazi pou eta. Donk fò konpetisyon sa a li òganize par eta e o fi a mezi y ap detèmine kiyès ki ranpòte primè la nan eta. Donk sèten si ou te wè te gen plizyè primè, te gen yon pakèt kandida a la prezidans, men fò pase nan sa nou rele play-off la. Moun ki renmen baskètbòl oubyen lòt spò yo, ou ka konprann gon pwosesis de play-off. Donk fò w kalifye pou al nan play-off la. Play-off la se li eleksyon primè yo. Donk, men an patikilye ane sa a, primè sa yo, yo konnen kowonaviris la vin jwe yon wòl trè enpòtan pou konprann, li vin antisipe totalite pwosesis la, e paske nou rive nan yon moman kote moun yo, pa egzanp, kandida yo, yo gen de konsesyon yo te fè, gen ki rale kò yo pandan kous la, genyen ki pa kalifye, e ki yo deja wè yo p ap rive atenn kantite de vòt yo genyen, donk o fur et à mesure yo rale kò yo. Men senplifye l pou nou, pou nou ka konprann, donk primè la se yon pwosesis ki pèmèt ke yo, ou kalifye e nan chak eta, e moun ki ranpòte tout yo, donk se ou ki reprezantatif pou ale nan eleksyon. Pa egzanp, dans le cas de Joe Biden, nou konnen Joe Biden, o debi, li pa t ap mennen byen, e te gen yon ti flotman o debi, men se o fur et à mesure, à partir de janvier, nou konnen li te pèdi Iowa, li pa t mennen, donk gen Bernie Sanders, tout moun konnen, bon, ki se yon sòt de sosyalis modèn, e se misye ki t ap fè bri, ki t ap mennen nan seri eleksyon sa yo. Ebyen, nou pral rive nan yon moman kote Sanders vin ap pèdi sou teren an, paske gon seri de eta l ap pèdi. Kote genyen yon demografi enpòtan, nou konnen se kote sa gen plis vòt, donk a se moman la, li menm, li kòmanse rale kò l paske l wè ke li pa t ap rive atenn objektif li, paske fò w genyen yon sèten nonb deta e pou kapab genyen e pou ka ranpòte nominasyon e pati demokrat la. Donk, nou wè ke an kou de wout, Bernie Sanders di li fè yon konsesyon, li di bon, mwen m p ap rive e nan kantite vwa ke m ap bezwen yo, se Joe Biden ki devan, donk a se moman la, li fè yon konsesyon, li di Joe Biden m aksepte ke m pèdi primè yo paske ou ranpòte plis eta pase m, donk ou an meyè pozisyon konsènan nonb de vwa ke w ranpòte, donk mwen menm m oblije rale kò m, e demokratikman palan, nou wè ke li apiye Joe Biden. Gen anpil lòt kandida primè, m pa bezwen site non yo pou nou fè pwosesis la kout pou ou menm, ebyen ki yo apiye otomatikman Joe Biden. Donk, nou vin wè gen yon leson demokratik ki fèt la, mesye, se ke pèdan yo nan primè yo, yo kareman andose youn. Paske ane sa a, demokrat yo di, m p ap fè erè nou te fè an 2016 yo, nou pa pral divize, nou wè Sanders li menm, li te gen avèk pwogresis yo dèyè l an 2016, te gen yon dezanchantman pa rapò a Hillary Clinton, eksetera. E Bernie pa t bay yon mesaj klè. E donk, moun Bernie yo, fanatik yo te vle yon ti jan boykote, an kèlke sòt, ou te ka di. Donk, ane sa a, se linite. Se le Parti démocrate sous le signe de l'unité du parti. W ap wè OKC, donk, yon seri de jèn, sètadi de novis ki antre nan kongrè a, ebyen, yo menm, yo, byen ke yo gen yon tandans un peu vè, m pa di vè la gauche, men kanmenm, ki pa, ki un peu modèn, m te ka di, yon nouvèl vwa nan Pati Demokrat la. Ebyen, tout aj, tout tandans konfondi, yo di, bon, n ap mete, n a jere kesyon sa apre. N a jere kesyon e aspirasyon nou, deziderata nou, e kòman nou wè aspirasyon, eksetera, fristrasyon, n ap jere bagay sa yo apre. An nou soude, an nou rete ansanm pou ke nou bay yon mesaj dinite. Yo te konprann trè byen ke si e pa sa yo fè, ebyen, pa ankenn mwayen, yo pa t ap kapab rive kote yo rive jodi a, fas a Donald Trump. Paske lè w genyen 7, 8, 10, 12 kandida fas a yon grenn kandida, ebyen grenn kandida tou senpleman li pi fò paske se linite fas a la divizyon antre giyimè. Donk se lekti sa ke demokrat yo fè. Brèf, 2016, 2020, yo di nou pran leson an 2016, an nou ini nou an 2020, si w gade w ap wè pa gen ankenn nòt diskòdan anndan pati demokrat la, anndan kanpay global la, e w ap wè de moun tankou Mike Bloomberg ki te, misye te pèdi eleksyon yo, li kareman li te andose Joe Biden, e l gon machin avè l. Mentnan, ou pale anpil pou pati demokrat la, e pou repibliken an, bagay la pa t twò difisil, piske deja prezidan Trump te konnen se li ki prale. Wi, bon, jisteman, men se sa, wi, se sa k bèl nan demokrasi a ou nan sistèm nan Ozetazini, se ke lè se ou k prezidan, e se sa yo rele zòn de konfò. Donald Trump vin twouve l nan zòn de konfò, piske se li, se li, li se prezidan, donk li pa genyen, an jeneral, li gen mwens efò pou l fè. Tout sa l gen pou l fè, se pa chita sou blòk glas li, jan n renmen di l nan lang kreyòl la, se tou senpleman, atansyon, menm si m se prezidan, m pa pral rete konsa, e pou mwen ap, pou m di, bon, m sou lorye m, eksetera, m p ap fè efò. Okontrè, e m dwe, from day one, depi de premye jou a, fò m mobilize ekip mwen, fò m mete yon bon ekip, ou konprann, fò m gen yon bon coach, yon staff teknik, epi kounye a, ann defini yon estrateji, ann defini yon plan, an nou, pou nou kapab mennen kanpay. E mwen, m panse ke, e se yon lojik li ye dayè, Lè ou se yon kandida, lè ou se yon prezidan, yon prezidan an fonksyon, ou pa dwe pran anyen, anyen pou aki. Nothing for granted, jan yo di nan langaj ameriken. Fè tankou se yon kandida ou te ye tou. Se pa atitid sa w pran, ou pral gen difikilte. Se egzakteman sa k pase. E enfòmasyon k ap sikile Ozetazini fè konnen depi lè ke Donald Trump aprann ke se Joe Biden ki pral kandida, from day one, Donald Trump di, ah, m bezwen yon briefing sou Joe Biden. E nèg yo di, ah, pa okipe w de Joe, monchè, se yon granmoun misye ye. Misye se yon nèg, dayè yo rele misye the Sleepy Joe, yo ba yon ti blag, yon nèg ki gen dòmi, yon somnolan. E Sleepy Joe, nèg yo di, ou pa bezwen pè. Ekip misye a di, ah, misye pa reprezante yon danje pou ou menm. E sa, fò nou bat bravo pou Donald Trump nan sans sa, paske li te gentan, depi premye jou a, li aprann ke Joe Biden pral kandida, Donald Trump te gentan pè, paske li konnen Joe se yon homme de métier avèk 8 ans de vice-présidence qui fait le tour du monde e ki gen anpil aki nan djakout li. Donk, li di, ah, fò m pran misye o serye. C'est ainsi que nèg yo di misye, ah, ou pa bezwen pè. Misye di, non, non, fò m gen yon briefing sou Joe. Fò nou brase Joe pou m konn egzakteman tout bagay. Sa di, Joe touse, fò l sonnen nan biwo a. Se yon fason m di nou, jan li te enpòtan pou misye, men malerezman, entre guillemets, e apwòch la, m pa vle twò antisipe nan show la, paske show li ye, nou pa pale twò vit tou avèk moun yo. Donk, malerezman, men li pa tradui dans la pratique, e vin gon aktè, gon aktè k deranje tout bagay, ban m yon segonn, gon aktè k vin deranje tout lojik, tout analiz, tout bagay, yo rele l kowonaviris. Se sa, n ap pral gen pou n pale de sa, men gon bagay m ta renmen gade, ou di ke la pati yo ofisyèlman di se Donald Trump pou repibliken, Joe Biden pou demokrat, kanpay la lanse. Jeneralman Ozetazini, kanpay la dire konbyen tan? E kanpay la, m pa ka ba w yon dat presiz de lè l ap fini, men kanpay la kòmanse, se yon kanpay ki ka kòmanse avan menm, ofisyezman, avan menm ke eleksyon yo kòmanse, paske fò kòmanse ap fè lobbying, fò pale a moun yo, fò kòmanse pase petisyon, fò petisyon, m ap pale de pwosesis primè la. Donk, li kòmanse yon ti jan, w ap wè nèg yo pran l bonè, e omwen 1 an avan, fòmèlman palan, mesye yo kòmanse kanpay la. Men otomatikman ou antre nan primè, se deja kanpay lan, kanpay prezidansyèl la, donk, ou konprann? E jiska dat, jiska menm te ka di lavèy eleksyon yo, e moun yo kontinye, pral gon lè kanmenm, y ap oblije kanpe, paske jou eleksyon, pa pral mennen kanpay jou eleksyon an, tout travay lavèy eleksyon an, se si, donk tout aktivite de kanpay kanpe, men pa genyen, a ma konesans, pa gon dat fiks ki di men ki lè kanpay la kòmanse. Depi pati yo fin antann yo sou chwa kandida yo, depi eleksyon primè a pral lanse, paske fò mennen kanpay, donk ou pase yon kanpay primè, ou reyisi, kounye a, ou vini pase yon dezyèm vitès, ou konprann, yon vitès de kwazyè nan kanpay la, jiskaske ou rive nan eleksyon 2020 ke nou pral genyen la. Pafè. Wi, Jean Pierre, jan n ap tande n la, w ap eksplike n ke kòman sa te ye pou repibliken, kòman sa ye pou demokrat. Èske sa vle di nan eleksyon ki gen la jodi a, se 2 kandida sèlman k genyen? Non, pa non, monchè. Bon, gen yon bann kandida. Gen pati vè, gen, m sonje a lepòk de Ross Perot, sou yon ansyen kandida, misye mouri. Donk gen pati vè la, gen plizyè pati ke malerezman m pa nan rechèch mwen yo, mwen pa t jije enpòtan ke m te liste yo pou nou. Men gen plizyè pati, men yo pa reprezantatif vrèman, paske ou konnen pou gen endepandan tou, gen plizyè yon bann kandida endepandan, men ki pa bon, m ap ba w yon kandida, pa egzanp, gen Kanye West son kandida, men m pa konnen, sa di yo pa prete, egzèsis lan bon pou nou presize pou plis enfòmasyon, men an jeneral, yon bann, ou ka gen plis yon dizèn, yon kenzèn menm de kandida, de pati, men ki pa, ki vrèman, eskize m ekspresyon antre gimè, toujou m pran prekosyon, un peu insignifiant, m te ka di. Paske, an jeneral, se, ou gen de gwo pati sa yo, demokrat e repibliken, ou gen Green Party a, ki kanmenm, ki, li bon pou mansyone l. Poukisa? Paske kandida sa yo, yo pa kalifye pou y al, m te ka di pou ale nan eleksyon, e paske yo pa pral, yo pa pè, se yo k ap vote yo. E si y ap vote, se yon grenn ou de grenn moun, men gon reyalis politik kanmenm Ozetazini, moun nan konprann, m pa pral gaspiye vòt mwen pou yon moun, pou yon kandida menm ki pa reprezantatif. Kisa yo fè? Kisa kandida sa yo fè an jeneral? Yo ka apiye, deside pou apiye yon kandida. Yo ka, gen ka deside di, bon, mwen m ap mache avèk Donald Trump, tout moun mwen yo, mobilize baz mwen, mobilize, n ap vote Trump. Oubyen genyen tou k ka di, ebyen, m p ap vote Trump, nou men ann vote demokrat. Donk, se la a ou wè, e se nan menm lojik sa a ou vin genyen Kanye West ki antre nan eleksyon kòm endepandan, e si yo ta vote, si yo ta vote, si, se si ke li menm, li rantre, piske afinite l avèk Donald Trump, se bon zanmi, yon sètèn amitye, Donald Trump resevwa l nan la Mezon Blanch, nan Oval Office, eksetera. Nou konnen, nou konnen osi byen ke mwen. Men, kiyès ki pral vote l? Èske li ka yon manèv de divèsyon pou split elektora nwa a? Men, men m pa kwè li pral rive jiske la. Paske misye rantre a la tout dènyè minit nan kanpay lan. Donk, li pa gentan vrèman chita, jan m te ka di a, yon kanpay, konprann, e sible. Paske li te ka fè efè. M on ti jan ekstrapole pa rapò a sa n ap di a, men ki kanmenm anndan sijè a, nan narasyon an. Si misye te un peu plus tôt, omwen 6 mwa ou 7 mwa avan, donk m panse l te ka fè yon diferans. Men se pou ba w yon egzanp de kandida ki pa vrèman, ke gran piblik la pa pral gaspiye, sitou nan kontèks de kowonaviris, moman se ou swa w Trump oubyen w Biden. Se konsa ekwasyon an prezante. E dayè, gen prè de 80 milyon ameriken ki deja vote. Pafè. Nou pral pale de sa. Wi. Nou pral pale de sa, Jean Pierre. Men, kòm moun k ap swiv eleksyon amerikèn nan, eleksyon amerikèn lontan, ki patikilarite ou kwè eleksyon 2020 yo genyen? Bon, premyè patikilarite genyen sa yo rele to de patisipasyon. Li kriyan, se sa le pwen fò. Se ke ou te genyen, pa egzanp, de moun nan klas mwayèn, enpe anba klas mwayèn, epi di, bon, mwen, si m vote, si m pa vote, ki diferans sa pral fè? Ann ret lakay. Nou, an jeneral, gen tandans sa a. E nèg la di, bon, ebyen, bon, si m vote, ke m pa vote, èske l pral fè yon diferans pou mwen? Èske l pral chanje kondisyon sosyal yo? Èske l pral ban m plis travay? Se sa, ki sa? Bon, te gen yon sòt de mank denterè. Menm lè m di, a, m pou Biden, wi, m pou Biden. Epi kounye a, nèg la chita lakay li, li pa al vote. Sa paske l panse ke, wi, kandida a gen ase de vòt, li gen ase de moun dèyè l, vòt pa m nan, èske l ap fè yon diferans? Pa rapò a 2020, dòn yo chanje. Dòn yo chanje paske ou vin genyen faktè kowonaviris la, ki dayè se tèm nimewo 1 ki genyen aktyèlman, an deyò de ekonomi a, an deyò de Black Lives Matters, e kesyon de, apre sa yo rele konsèp yo rele rasism sistemik lan. Donk, èske w konprann, gon seri de tèm ki vin an apre. Li tèlman vrè ke ekonomi an, e mwa sa a, e semèn sa a, dènye rapò ministè komès Ozetazini bay, gen plizyè milye de djòb ki kreye, men li pa fè yon diferans pou moun yo. Paske moun nan, li menm kounye a, se sivi. Sivi, e, dabò kowonaviris. Ki politik ki mennen pou jere kowonaviris la nan moman an? Yon moman kote nou genyen 234 mil moun ki deja mouri Ozetazini, kote ou genyen 9 milyon ameriken ki trape kowonaviris, kote, pa egzanp, egzekitif la an plas la bay anpil move siyal e kontinye bay move siyal pa rapò a kowonaviris la. Donk, apwòch politik from day one sou kowonaviris la, li pral jwe yon gwo wòl nan eleksyon sa yo, antre gimè, e m pa vle al twò vit avè w, donk m ap tann kesyon. Alò, pou ou menm, kovid 19 la, se yon eleman enpòtan, se yon faktè detèminan nan eleksyon 3 novanm 2020 yo? Definitivman. Kèlkeswa moun k ap gade eleksyon yo, kèlkeswa, ou pa bezwen yon politisyen, ou pa bezwen yon analis politik pou gade. E egzanp senp, nan Midwès la, gen plizyè, pa egzanp, France 24, si w swiv France 24, si w swiv de twa chèn televizyon, y ale kote k genyen moun ki vote Trump an 2016. Ok? Yo bale mikwo yo, bale kamera yo, yo poze yo kesyon, eksetera. E ou menm pou kiyès w ap vote? Li di, a, mwen menm, an 2016, m te vote Donald Trump, bagay sa yo, epi kounye a, depi 2020, m ap vote Biden. Poukisa w ap vote Biden? Paske apwòch prezidan pou kowonaviris la, m pa satisfè de li. Moun sa yo, gen anpil moun ki pèdi manman, ki pèdi pitit. E sa k pral jwe, se ke gen yon seri de mesaj ki vin pa jwe an favè Donald Trump. Pa egzanp, Bob Woodward, gwo jounalis ki te jwe yon wòl enpòtan nan Watergate, si nou konn istwa, e li menm, prezidan zòn mwa mas ba l entèvyou, li di, a monchè, w konnen kowonaviris la, se yon danje li ye, li mòtèl, ou ka pran l dans l'air, eksetera. Donk, mwen menm, m pa vle alète, m pa vle alète opinyon an pou moun yo pa panike. Donk, misye, li te deja konsyan, li te konnen, li te gen tout enfòmasyon. Ebyen, li deside di pou l pa panike moun yo, ebyen, se la erè, premye erè a fèt. Paske li te dwe di moun yo sa, tout moun konnen, e li te dwe di, bon, mesye, men sa k pral pase, piske Lachin te gentan avèti li, Xi Jinping rele l, li di l sa, li te gen tout enfòmasyon yo, ebyen, mesye, m ap reziyen m, pa panike non, men nouvèl enfòmasyon an, men epi ann touse ponyèt nou, ann pran teren, ann chita tout moun, ann chita avèk demokrat yo, ann di mesye, Etazini menase avèk yon pandemi k ka rantre sou nou, kisa nou pral fè? Ann nou fè yon envantè de enfrastrikti ospitalyè la, eksetera. Ann fè tou sa. Ann touse ponyèt nou. A se moman la, jwèt te fini paske Donald Trump, ekonomi ap mache byen, ou pa gon pwoblèm. Etazini, Ameriken an gon tandans depi ekonomi ap mache byen. Monchè, m p ap bat kò m twòp non. E kon di bon, Ayisyen gon entèm yo di nou p ap grate nich nou. Donk, tout bagay ap mache, pa gen chans pou Biden la. Non, non. Yon ekwasyon parèy, yon ekwasyon de priz an men de pandemi an, priz an men de kowonaviris la, priz an men, ou konprann, mete mask la ki se premye siyal, ou pa di ga a, m ap met mask, s on hoax, s on blag, s on fab, s on teyori, s on konspirasyon, se demokrat yo ki vin avè l. Tou sa te di, e avan e aprè ke Bob Woodward li menm li bay, prezidan bay Bob Woodward. Donk, èske kounye a nou pa, nou prezante w fè yo jan yo ye a, nou pa mete nou menm ladan l, nou rakonte w fè yo. Donk, sa vin fè ke kounye a, sitiyasyon an vin konplike nan men ekip repibliken an. E kounye a, tout kesyon, piske prezidan an te fè yon chwa pou l minimize kowonaviris la, e kantite moun kontinye ap mouri, kantite moun kontinye ap mouri, kantite moun kontinye ap mouri, epi kounye a, pouvwa egzekitif la an konfli avèk kominote syantifik la, e pandan moun kontinye ap mouri, y ap minimize l toujou. Pa genyen, antretan, pa genyen yon korektif ki fèt. Si gon korektif ki te fèt bonè, Serge e Hancy, ebyen, mesye, bagay yo t ap diferan la. Paske prezidan still gen chans li toujou pou l rektifye le tir, di, a, mesye, bon, erè de pakou, ann rektifye rapidman. An se moman, paske jwèt la se te eseye gen kontwòl tout paramèt yo. Nèg ki pa avè m yo, nèg ki p ap chita avè m, mesye, ann pale, ann fè. Donk, apwòch la te diferan somehow, kèlkepa, èske kounye a se akoz de ekip la e konseye yo, èske konseye yo pou bokou ladan l, èske de tanperaman prezidan an, nou konnen tanperaman, paske genyen de nèg, menm lè w ba li, menm lè w ba yo de konsèy eksetera, yo an dwa pa vle se. Alò Jean Pierre, nou pral pi vit. Donk nou pa rive jiske la, mwen m ap kanpe la epi m ap tande w. Wi, Hancy. Mwen menm sa m ta anvi mande w Jean Pierre, lè n ap tande, ou konnen se yon, n ap gade yon aspè pedagojik ladan l tou. La, tout moun ap gade 3 novanm k ap vini la, men paralèlman, moun k ap swiv aktyalite yo, tande gen moun ki ka vote pa lapòs, tande wikenn ki sot pase a gen moun ki te pran lari al vote. Ede moun yo konprann demach, pwosesis la vrèman, sa n rele vote a. Vòt antisipe a. Trè byen, Hancy. Bon kesyon, e an kreyòl, bon kesyon, an fransè, bonne question. Ebyen, e se detèminan. Fò, eleksyon Ozetazini se pa menm jan an Ayiti, kote pa egzanp nèg la fè 700 000 vwa epi l prezidan otomatikman. E pa konsa bagay yo fèt, bagay yo fèt. Gen sa yo rele vòt popilè, gen sa yo rele vòt de gran elektè oubyen vòt elektoral. Li pa konplike, si w ap gade l lwen, ou ka yon ti jan pè l, men si w ka senplifye l tou. Fò w konprann ke gen 50 eta, gen pa egzanp gen Hawaii nan Pasifik la, eksetera. Donk, eta yo, yo vote. New York vote, Chicago vote, Miami vote, Florida vote. Ebyen, si New York gen 50 000, 50 000 moun ki vote, se yon egzanp wi, si New York gen 50 000 moun ki vote pou Biden oubyen pou Trump, ok, sipozon ke 50 000 moun ta vote pou Trump, e se Trump ki ranpòte, se Trump ki ranpòte New York, oubyen se Trump ki ranpòte Kalifòni, se yon egzanp, ok, sipozon ke Trump ranpòte Kalifòni, gen 50, gen 100, 200 000 moun ki vote pou Trump. Otomatikman, e Trump ranpòte vòt popilè la, pèp la, moun yo, men jan sistèm nan fèt la, genyen yon vòt de gran elektè, m pral esplike l toutalè, ki asosye a vòt popilè la. Piske se mwen ki ranpòte Kalifòni, li ban m dwa a 55 vòt de gran elektè. Donk, sa, se yon aki. Mwen ranpòte New York, men an menm tan tou, mwen ranpòte 55 vòt de gran elektè. Paske gen sa yo rele yon kolèj elektoral. Vòt popilè yon bò, kolèj elektoral yon lòt bò. Ki kantite vwa li bay? Ebyen, vòt, ou genyen 538 vòt de gran elektè. Gen antou 538, nou mèt ekri chif la, 538 vòt de gran elektè. Pou prezidan ameriken, menm lè ou ranpòte tout vòt popilè yo, Si se, pa egzanp, sou 156 milyon ameriken ki kapab vote ane sa, oubyen 160 milyon ameriken kapab vote ane sa, sipozon nan 160 milyon yo, ou ranpòte ou 130 oubyen 120 mil, depandan ou genyen eleksyon an, ou ranpòte o vòt popilè la, pèp la. Men akote de sa, jan pè fondatè yo te fè l la, yo mete yon lòt, yo mete yon sistèm kote, ann mete yon kolèj elektoral pou n asire nou ke se tout paramèt yo respekte an tèm de kapasite moun ki pral dirije Etazini an, yon seri de paramèt, yon seri de valè, yon seri de nòm, yon seri de aki ki pral fè eta yo mache, ki pral fè Etazini mache, ann mete yon kolèj. Kolèj la gen 538, li bay 500. Se tout eta yo ki reprezante. New York genyen kolèj li. Nou ka di pa egzanp, Miami genyen, Iowa genyen, Arkansas genyen, Georgia genyen, Pennsylvania genyen. Donk, a se moman la, men, sa pou moun yo konprann, chak eta yo, yo pa gen menm kantite de vòt, de vwa elektoral. Poukisa? Paske yon eta tankou Kalifòni, li gen anpil moun, li gen yon gwo dansite, li gen anpil distrik ladan l, ebyen, plis pwa demografik la gwo, plis gen anpil moun, ebyen, eta sa a, li gen plis vòt de gran elektè. Se poutèt sa nou wè Kalifòni, li gen 55 vòt elektoral. Sa vle di kolèj elektoral Kalifòni an, li gen 55 vwa, 55 vòt elektoral. Si w pran Florid, Florid, Kalifòni pi gwo ke Florid, e moun y ap wè lojik la, ebyen, Kalifòni, Florid, li genyen 29 vòt de gran elektè. Donk, li pi piti, li gen mwens vòt elektoral. Si w pran de ti kote tankou Arkansas, tankou Maine, tankou Alaska, w ap wè gen 6 vòt elektoral. Men, lè w gade map la, malerezman, m p ap ka montre nou map la, m espere ke zanmi yo ap kapab montre, pataje map la avè nou jouk nan sware elektoral la la. Ebyen, n ap wè ke nan 538 vòt de gran elektè yo, tout eta ki gen anpil vòt elektoral yo, tandans, entansyon de vòt la, se vè Joe Biden y ale. Donk, e nou wè, ou an dwa wè gon pakèt eta ki tou wouj sou kat la. M pa konn si nou gade nan sware elektoral la, w ap wè kat elektoral la, gon pakèt nan kat la, w ap wè gon bann eta ki tou, ki wouj. Men eta sa yo, yo pa gen anpil vòt. Nan mitan Etazini an, w ap wè, yo pa gen anpil vòt de gran elektè. Se sitou sou kot yo, an jeneral, ou wè ke gen anpil, ou ka wè pa gen anpil ble sou kat la, w ap di, men kòman se fèt-il ke pa gen anpil ble, gen plis wouj, epi se ble genyen, paske pwa demografik nan ble yo plis, donk yo gen plis, yo gen plis vòt de gran elektè. Alò, Jean-Pierre. Pou rezime pou moun yo, piske nou pale an ti jan anpil, an rezime, m ap ba w ekran, an rezime, jan sistèm nan ye, ou gen vòt de gran elektè, vòt popilè. Hillary Clinton te ranpòte vòt popilè yo, men li te pèdi paske vòt elektoral yo, e Joe Biden, Donald Trump, eta l te ranpòte yo te gen plis vòt de gran elektè, sa vin fè ke kounye a, akoz de vòt de gran elektè a ki siperyè, se li ki detèminan dayè, fò w genyen 270. 270, lè w pran 538, ou divize l pa 2, li ba w 269, fò li 269 plis 1. Donk, a 269 la, ou pa ka prezidan Lèzetazini. Nan 538 vòt de gran elektè la, fò w fè 269 plis 1. Fò w gen yon majorite plis 1 li. Donk, se sa k ba w 270 la. Donk, chif sa yo, m panse zanmi yo ap ka tande l, jou swa elektoral la, n ap swiv. Nou pral gade sou kat la. Lè yo di, a, Biden, aktyèlman la, li gen 100 vòt de gran elektè. Ou pa dwe, kò w pa dwe sote, ou dwe konprann, di, a, m konprann, wi. 100 vòt elektè, sa vle di ke eta ke l genyen yo, e chak eta sa yo gen sèten nonb de vòt de gran elektè, e si eta a li gen plis pwa demografik, gen plis moun k ap viv ladan l, ebyen se nòmal ke l gen plis. Donk lè yo fè total la, aktyèlman la 120, epi eleksyon kontinye ap fèt, eleksyon kontinye ap fèt, e New York tonbe, ou tande New York, New York, e oubyen Trump ranpòte New York, oubyen Biden ranpòte New York, ou wè kantite yo ap vote, kantite a vòt elektoral la ap, paske yo ba w tou lè de ansanm. Yo ba w kantite vòt elektoral la k ap ogmante. Lè sa a, ou ka konprann tankou yon timoun ki nan klas matènèl, w ap di, bon, bagay sa a pa konplike, men fasil. Donk, vòt de gran elektè, se li ki detèminan, fò genyen 270, e 270, se 269 plis 1, la mwatye de 538 plis 1, se sa k detèminan. Si w pa genyen, bliye sa. E mesye sa yo, mesye dam sa yo, kolèj sa pral reyini le 20, gon vòt ki pral fèt. E m kwè se nan kongrè a. Alò, Jean Pierre, nou pa gen twòp tan pou nou pa, nou pa gen twòp tan pou nou pase ansanm, e sa m pral mande w fè yon egzèsis vrèman difisil, m wè trè abondan. Kesyon m pral poze, m ta renmen w ban nou repons kout pou nou ka al vit, paske nou pral fèmen emisyon an nan 10 minit maksimòm. Alò, èske se vòt popilè a ki pral enfliyanse vòt gran elektè yo? Non, yo mache ansanm. Yo pa enfliyanse. Pa gen, mo enfliyans la pa chita la. Se yon bagay ki otomatik. Sistèm nan, konstitisyon Etazini konsa l fè l, li konsevwa l, li otomatik. Pa gen okenn enfliyans ki fèt. Genyen, pa egzanp, Kalifòni, se 55 vòt de gran elektè. Ebyen, lè eleksyon an fèt, vòt an menm tan, moun yo vote, sipozon 100 000 moun vote Kalifòni. 100 000 moun egal 55 vòt de gran elektè. Donk, se yon rapò li ye ki preetabli. Pa gen okenn enfliyans de moun, pa gen moun ki enfliyanse vòt de gran elektè. Kesyon an pou ta poze m, se ta, pa egzanp, lè gran elektè yo pral vote, m kwè le 20 desanm, apre eleksyon, kounye a, yo pral vote pou yo detèmine èske, pa egzanp, si w genyen 55 moun nan Kalifòni yo, yo di, bon, e pa gran elektè Kalifòni, yo pral rankontre avèk gran elektè New York, gran elektè Miami, m di Florida, gran elektè Arkansas, gran elektè, yo tout reyini an yon sèl kote, epi a se moman la, yo vote pou yo wè kiyès k ap prezidan Lèzetazini. Sa rive, m pa genyen enfòmasyon an presiz, men nan rechèch yo n ap wè l fasil, Google, si nou Google li, n ap wè sa rive, sa rive youn ou de fwa ke, pa egzanp, lè kolèj la reyini, yo, paske genyen de eta, yo fè w siyen antanke gran elektè, pou ke lè kounye a vòt gran elektè a pa fèt, pou vote pou moun ki reprezante pati a. Egzanp. Ok, alò, Jean-Pierre, kiyès ki gran elektè? Se la pou moun yo konprann li, wi, se sa, detay sa kle pou konprann li. Lè yo pral vote fen desanm la, si m kwè zòn fen desanm, gran elektè yo reyini, 538 gran elektè yo reyini. Kiyès yo ye? Kiyès yo ye? Ebyen, jan m te eksplike nan kòmansman show a, chak eta gen elektè pa l. E New York genyen, se yon pwosesis li ye. Yo chwazi moun. Li ka yon moun ki fè pati de yon kolèj elektoral nan yon eta, li ka yon teknisyen, li ka yon manm de pati a, li ka yon pèsonalite ki yo screen ou wi, pou yo wè kijan w ye, si w pa nan magouy, si w pa nan, si dosye w kòrèk, yo chwazi w nan eta a. Èske w konprann? Donk, chak eta fè menm pwosesis sa a. Donk, pou ke lè eleksyon an ap fèt la, e lè New York ranpòte pa vòt popilè, yo, kalkil la deja di ki kantite vòt de gran elektè ki koresponn a vòt popilè New York. Donk, yo, men jou eleksyon, jou ke kolèj la pral ap reyini pou l vote a, pou y al pran, pou chwazi prezidan an. Èske w wè? Se lè sa a, kounye a, jwèt la kapab gate. Sipozon ke yo pa satisfè de kandida. Yo ka vote. Kolèj la ka deside li vote pou lòt la. Oubyen ka gen moun, ka gen elektè ki te pou yon eta. E sipozon ke, an egzanp, ou ka gen 3 ou 4 elektè ki pou, ki de leta de New York, yo di, a, m pa renmen jan Trump mennen bagay. Si se Trump ki ranpòte, yo di, a bon, bon, nou menm n ap vote Biden. Men, eta yo pran prekosyon tou, yo fè tout moun yo siyen. Si se demokrat ou ye nan yon eta, ou siyen nan vòt gran elektè la, se demokrat pou vote, ou pa ka vote pou lòt la. Èske nou konprann? Donk, se yon pwosesis ki pa difisil, men kanmenm, li jis mande pou jis un peu d'information. Pafè. Men, donk, ya, se dènye jou, jou 3 novanm, madi 3 novanm nan la, jwèt la, sou ekran, nou pral wè ap defile, n ap wè vòt gran elektè, vòt popilè dabò pou eta, epi yo di w ki kantite ki koresponn avè l. Èske w konprann? Se tankou, kòman m te ka ba w egzanp lan, se tankou pa egzanp, ou gen Gonayiv. Gonayiv, yo di pou Gonayiv, si prezidan ayisyen an ranpòte vil Gonayiv, eleksyon fèt pa, dizon, pa eta. Gonayiv vote, Pòtoprens vote, Gwo Mòn vote, tout vil yo vote, Kap Ayisyen vote, Jeremi vote, eksetera. Donk, tout vil pwovens yo, yo vote, ebyen, chak vil pwovens yo, yo gon kantite de gran elektè. Menm lè prezidan an ta ranpòte 700 000 moun vote pou prezidan an, ebyen, bagay la poko fini. Donk, il faut que chak vil yo, pa egzanp, Pòtoprens se kote ou gen plis moun. Pòtoprens, ann di Pòtoprens gen 30 gran elektè. E jan sistèm nan, yo tou etabli l pou ou. Pa gen enpwovizasyon ladan l. Pòtoprens, 50 gran elektè. Kap Ayisyen, dezyèm vil, 20 gran elektè. Lè kounye a, tout elektè sa yo pral reyini kounye a yon jou byen detèmine, yo vote apre ke prezidan fin ranpòte 700 000 vwa l la, wi. Sipozan, ou konprann? A se moman la, yo pral reyini, e m pa konnen si se nan palman ayisyen an, y ap reyini, yo pral fè vòt final la, ebyen, a se moman la, Pòtoprens, gran elektè Pòtoprens yo pral vote. E pou bay, pou X ou pou Y, e y ap vote, epi y ap kontwole li. Kounye a, jiskaske yo vin detèmine kantite. Donk, si se menm sistèm 538 lan 270 la, moun ki fè 270 la otomatikman genyen. Men li konn a egalite pafwa, m kwè se yon pèsonalite nan Kongrè a k vote ladan l, èske se vis se prezidan pati, dizon, chanm lan oubyen, gon pwosesis, gon ti enfòmasyon la m pa ka ba nou, nou kapab fè rechèch la, men Kongrè a ka, yon pèsonalite nan Kongrè a kapab vote pou detèmine, pou tranche, paske lè yo pat pou pat, a egalite pou yo tranche. Se sa. Bon, n ap rive nan dènye pati emisyon an, men Jean Pierre, ede n konprann nan, èske sa vle di, ki dat le 3, se kote fizikman moun yo pran lari al vote? Al vote. Ki dat vrèman? Men atansyon, lè w di fizikman al vote, fò nou presize. I'm so sorry. Men eskize mwen entèwonp ou nan kesyon w ap poze a. E, bon, kanmenm, m te dwe kite w fin poze kesyon an. E, èske w ka reprann kesyon an pou nou kapab bay. Kesyon pa m nan, nou konnen le 3 k ap vini la, moun yo pral soti nan lari a pou y al vote. Se ki dat e apre konbyen jou egzakteman yo bay nan nouvèl ki moun ki prezidan? Machin nan bay nouvèl ki moun ki prezidan. Trè byen. Nòmalman, meyè senaryo a, se te nan sware a menm, 3 novanm. 3 novanm, lè yo fin rantre tout, konte tout bilten yo nèt, ou ka wè televizyon yo di ke kounye a nou an mezi pou nou di se Joe Biden ki ranpòte eleksyon. Oubyen kounye a nou an mezi pou nou di se Donald Trump ki ranpòte eleksyon, paske y ap gentan totalize kantite vòt popilè. Donk, oke, men avèk vòt popilè a, yo pral gade èske moun ki ranpòte a, li deja, moun ki ranpòte vòt popilè a, èske li ba li 270 vòt de gran elektè. Si moun ki ranpòte vòt popilè a, li ba li 200, plis pase 270 oubyen 270 vòt elektè, otomatikman moun sa prezidan dèzetazini. Oke? Donk, pa gen, li klè sou sa. Vòt popilè a asosye a vòt gran elektè a, depi yo genyen li, yo matche, 200 mil vòt, 200 milyon oubyen 100 milyon ameriken vote pou Donald Trump, epi yo pral gade èske 100 milyon sa a, li ba li antou 270 vòt de gran elektè. Si 100 milyon vòt sa a ekivo a 270 vòt de gran elektè, otomatikman, prezidan Donald Trump vin prezidan. Men si se Joe Biden tou ki ranpòte 100 milyon vwa nan vòt popilè, yo pral gade si 100 milyon vwa sa, si l koresponn a 270 vòt. Pa bliye, ou gen 538 antou, ou bezwen 269 plis 1. Donk, si l totalize l tou, 2 paramèt sa yo reponn, ebyen, otomatikman, Biden prezidan Lèzetazini. Donk, gon lòt kesyon la enteresan, wi. Men nan ka sa ane sa, se ke akoz de kowonaviris lan, gen sa yo rele de mail-in ballot. Sa vle di ke gen anpil moun gen plis pase 52 milyon de vòt pa lapòs. Sa vle di ke yo voye bilten an lakay mwen ban mwen pa lapòs, mwen ranpli l, mwen mete l nan anvlòp, epi m poste l back ba yo. Sa yo rele mail-in ballot, sa vle di bilten pa lapòs. Gen sa yo rele tou absentee ballot. Absentee ballot an jeneral, se de militè, de moun, de fonksyonè ameriken k ap travay aletranje. Absentee. Absentee an, absan. Ou wè mo absan, li tou tradui pou ou, li trè fasil. Donk, de moun k ap travay nan peyi etranje, se ameriken yo, yo vote tou. Donk, yo menm yo vote pa lapòs, yo voye vòt yo ale. Donk, absentee ballot. An jeneral, yo konte absentee ballot yo apre 3 novanm. Men, akoz de kantite de vòt pa lapòs ki fèt, e fò m di w deja, yo kòmanse ap kontwole yo pou ke 3 novanm, yo ka gentan genyen kantite moun ki vote pa lapòs yo, paske 3 novanm nan, li enpòtan ke yo genyen enfòmasyon sa. Paske prezidan ameriken an, li deja anonse lè koulè, li di w ke bon, li kapab pa aksepte rezilta eleksyon yo, si l twouve li pa dakò ak, dayè, prezidan Donald Trump, o debi, li te di w li pa dakò afè de vòt pa lapòs la, li di w se magouy, se pale de fwod ki kapab gen. Eksetera. Donk, kounye a, byen ke narasyon ap chanje, paske gen anpil repibliken ki vote pa lapòs tou, narasyon ap chanje, e sitou nou wè gen de eta, kou siprèm eta sa yo, yo di yo p ap foure bouch nan bagay sa a, e moun yo kapab gen 3 jou. 3 jou apre eleksyon an, e depi bilten w lan te gen dat 3 novanm nan sou li, oubyen avan 3 novanm sou li, ou konprann, a se moman, 3 jou apre, y ap kontinye konte yo 3 jou apre. Se sa. Alò, Jean-Pierre, nou rete sèlman yon minit ant Joe Biden, Donald Trump, Lè w gade jan reyalite a, jan tandans lan ye pandan semèn sa a, ki kote w wè Lamerik ap pral oryante li la a? Ble oubyen wouj? Wi. Si n ap teni kont, sa se statistik k ap pale. Se pa Global Media 28 k ap pale, se pa Jean Pierre Leroy k ap pale. Se statistik, chif k ap pale. Paske w konnen jounalis la fò pran prekosyon pou pa ni pou agoch ni pou adwat, fò di verite a. Sa statistik yo di, sa tout sondaj di atravè Lèzetazini, tout sondaj bay Joe Biden. Si lojik statistik lan respekte, an 2016, lojik statistik lan pa t respekte, malgre Hillary Clinton t ap mennen e bagay tèt chaje, li te eklipse Trump konplètman, nou wè ke Trump te genyen. Donk, an 2020, statistik yo bay tout sondaj nasyonal. Dayè, li varye antre 10 e 12 pwen davans sou Donald Trump. Donk, si statistik yo repete, le 3 novanm, ou sipoze genyen yon kat ble. Sa vle di rezilta la ble. Ble a se koulè demokrat yo. Li enpwobab ke li wouj, si lojik la respekte, e kowonaviris la se li faktè detèminan an. Donk, sa se statistik yo. Men, fò nou tann, e tann 3 novanm nan, nou pa ka di se X k ap ranpòte l ou Y. Men selon tout sondaj, tout lojik, tout lojik, e sitou ki baze sou le fèt ke gen anpil repibliken ki vote demokrat. E se pa nenpòt ki repibliken, de gwo chabrak nan tèt pati repibliken an ki vote demokrat. Sa di, de moun de tradisyon, de repibliken, padon, m vle di de repibliken. De repibliken de tradisyon nan pati a, nan GOP a. Si n ap site Colin Powell, pa egzanp, m ba w youn ladan yo, ansyen jeneral de lame ki anonse le ton, konprann? Se gwo pèsonalite repibliken, e la famiy Bush, pa egzanp, e Jeb nan Florida, ki gen gwoup li, ki genyen repibliken pou Biden. Donk, se pou montre w ke, atravè, apati de tout enfòmasyon sa yo, an tout lojik, ou ta sipoze genyen yon rezilta demokrat le 3 novanm, 3 novanm nan n ap asiste a, men li pa definitif, se dè pwojeksyon. An nou tann, a se moman la, 3 novanm, donk, lè sa a, n ap wè èske lojik la respekte. Donk, se konsa m kapab reponn kesyon sa a pou tout moun k ap tande TNH atravè peyi Dayiti. Se sa. Vwala, mèsi anpil Jean Pierre Leroy paske w te fè egzèsis sa avèk nou. Trè sètènman, m swete madi swa n ap rejwenn ou an dirèk sou televizyon an pou n gade kòman sware elektoral la ap ye, èske sa k te gen an tèm de pwojeksyon se yo k rive, epi fè de lòt konsiderasyon pou ede popilasyon ayisyèn nan konprann kijan eleksyon Etazini ap dewoule ane sa. Mèsi enfiniman. Monchè, se mwen pou di w mèsi pou envitasyon an te fè Global Media Virtual. Vwala. Mansimas, Jean Pierre Leroy depi Maryland, Ozetazini pou emisyon sou eleksyon Etazini an. Mwen m panse ke nou t fè yon egzèsis ki ase pedagojik kote n ap ede moun yo konprann sa k ap vini pou madi 3 novanm sa a e m panse ke ankò yon fwa se apati de emisyon sa a moun yo pral gen plis kontni pou yo kapab swiv jounen elektoral madi 3 novanm sa a ki gen rapò avèk peyi Etazini. Mèsi tout moun, rete sou TNH a byento.